de retour ansanm avèk ou pou n kontinye lapriyè, pou n kontinye lamante devan Bondye. Avan menm ke byeneme nou kòmanse, nou vle wè ansanm avèk ou 3 grenn vèsè ke nou twouve dans le psaume 124 ki di, Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise, sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes se levèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants. Quand leur colère s'enflamma contre nous. Nou li 3 grenn vèsè sa yo. M pa konprann, byeneme, oubyen nou pa konnen kisa ke ou konprann de 3 grenn vèsè sa yo ke nou sot li pou ou menm. Nan le psaume 124 ki di, si Letènèl pa t kanpe pou nou, kòman sa ta ye? Si Bondye pa te avèk nou, kòman sa ta ye? Lè mechan yo kanpe pou devore nou, pou dechire nou, kòman sa ta ye? Lapawòl la di nou chase, nou kouri n ale, nou kouri, nou pran lafwit nan pèlen chasè a, nou ale, Bondye echape nou. Byeneme, gen bagay, jan w wè salmis lan di, si Letènèl pa t kanpe pou nou, kòman sa ta ye? Sans l'Éternel qui nous protégea. Gen bagay ki parèt devan w, zanmi m, si Bondye pa t la, ou pa t ap ka la ankò. Ou pa t ap ka pale toujou. Gen konplo yo fè sou do w, ou pa t ap vivan ankò. Gen rad yo taye mete sou ou, ou pa t ap la ankò. Tankou wè defent Sè Woz te chante, li di si chalè vant manman nou pa t tiye nou, se pa chalè bouch moun ki ka tiye nou. Gen de fwa, byeneme, si se pa t Bondye, lang moun ta fini avèk nou. Sa moun ap di ta fini avèk nou. Gen bagay yo mele w ladan w pa konnen non. E gen de fwa ou pa ka defann tèt ou non. Paske se pwòp zanmi w wi ki mele w ladan. Se pwòp zanmi w ki mete w ladan. Gen moun ou pa ka jistifye tèt ou devan l. Ou pa ka di non w pa konnen. Paske chak jou nan Sòm 55, salmis lan di l fè yon deklarasyon. Li di gen moun, moun m te konn manje ansanm avèk yo, moun nou te konn al lakay Bondye ansanm, epi se kounye a se menm moun sa yo k leve kontre ou, se menm moun sa yo k pa vle wè w, se menm moun sa yo k ap pale w mal, menm moun sa yo k ap fè tripotay. Byeneme, gen de fwa ènmi an kanpe pou l fin avè w wi. Ènmi an kanpe pou l met dlo nan zye w wi. Ènmi an kanpe pou l koupe somèy ou. Men pa bliye, pawòl la di menm si tout yon lame ta sènen nou toupatou, nou pa pè. Li di menm si yo ta leve kont nou, yo ta vle fè nou lagè, n ap toujou gen konfyans nan Bondye. Le psaume 27. An nou mande Bondye lafwa. Se vre, ènmi an ka frape nou, ènmi an ka ban nou gwo kou, men Bondye n ap sèvi a p ap kite sa fini. Li p ap kite l fini avèk nou. Li p ap kite l voye nou ale kote mò yo ye a. Li p ap kite li pran nou pou l kapab mete pye l sou kou nou. Paske batay la, se pou nou l ye, e genyen pou genyen, se nou k ap genyen. Nan Sòm 124, salmis lan di, si Letènèl pa t kanpe pou nou, kòman sa ta ye? Moman yo konn parèt di, pwoblèm yo konn parèt nwa. M pa konnen konbyen moun k ap koute m la, ki pa ka peye kay, ki nan yon sitiyasyon dat kay li rive, li pa ka peye l, ki nan yon sitiyasyon yo pral mete w nan prizon pou kòb ke w te prete labank. Genyen moun la, tout sa l te genyen fini. Genyen moun la, pwòp paran l leve kont li, pwòp madanm li leve kont li, pwòp mari li leve kont li, e genyen moun se yon pitit li pase anpil mizè ansanm avèk li. Pitit sa se li kounye a k tounen pi gwo edmi pou li. Genyen moun, moun ou fè du bien se yo k leve kontre ou. Moun lè yo te malad tankou wè jan David di, ou t ap mache tèt bese, ou te lapriyè pou yo lè yo nan pwoblèm, men moun sa yo leve kontre ou. Ebyen m ap di w, pandan ke w ap tande m nan, se pa moun yo ki ta vle tande. Se pa moun yo ki ta vle. Se edmi an tande ki vle fini ak lavi w. Padone tout moun ki fè w mal. Se advèsè a ki vle fini ak lavi w. Se li k vle pote w ale. Lè w wè l kanpe, ou menm tou chanje pozisyon tande. Sou menm chèn sa, w ap jwenn yon kout mesaj kote nou t ap pale, Bondye t ap pale ak kè nou pou nou t ap di byeneme yo gen moman yo bezwen chanje pozisyon. Eskize m. Gen moman yo bezwen chanje pozisyon paske ènmi an p ap dòmi, tande byeneme. Ènmi an p ap dòmi. Li la, li la, li p ap dòmi. Menm lè w wè nou menm nou kouche, dòmi pran nou, men li menm li p ap dòmi. L ap veye sou, l ap veye rantre nou, l ap veye soti nou. L ap veye lè nou kanpe, l ap veye lè nou chita pou l fè dega. Men sa nou konnen, nan Som 121, Papa Bondye fè nou yon pwomès, li di moun k ap veye sou nou an, li p ap dòmi, li p ap kabicha. E l ap kontwole rantre nou, l ap kontwole nanm nou, l ap kontwole sòti nou. Se espwa sa mwen menm avè w genyen. Nan tout sikonstans, an nou priye Bondye. Nan tout sikonstans, an nou fè Bondye nou an konfyans. Nan tout sikonstans, an nou lage nou bay Bondye. An nou apwoche, an nou apwoche. M ap fè yon ti tann ou wi. Si ke w t ap fè yon travay, an nou apwoche nou. Se lè wi pou nou apwoche. Se lè wi pou n al kote Papa nou. Se lè wi pou nou al remèt li dosye yo. Se lè pou nou al pote plent yo ba li. Nou gen yon jij wi. Nou gen le Pè kòm jij. Nou gen le Fis kòm avoka. Nou gen le Sentespri kòm isye pou defann nou. An nou apwoche. Nou pral rele edmi an devan tribinal divin. Nou pral rele edmi an devan tribinal selès. Avantaj ke nou genyen, nou gen 3 pèsonaj sa yo, yo gen tan pou nou. Edmi an pèdi batay, ou pa wè sa? Si m te ou, m te kòmanse ri wi. Si m te ou, m te kòmanse kriye viktwa wi. Si m te ou, m te kòmanse leve men m anlè wi. Paske edmi an pèdi batay. E se paske l wè l pèdi batay ki fè l ap jwe tout estrateji sa yo pou l wè si l a lage nou atè. Li deja wè l pèdi konba, li deja wè l pèdi batay. An nou apwoche tande. An nou apwoche. Pwoblèm ki devan w nan, li pa pi fò ke Bondye. Poukisa w ap kriye, sa Bondye pa ka fè la? Pwoblèm ki devan w nan, li pa pi fò ke Bondye. Poukisa w ap kriye, sa Bondye pa ka fè la? Kote, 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 sa Bondye pa ka fè la? Li fann lanmè an de pou pèp Izrayèl pase. Defi ki devan w nan, li pa pi fò ke Bondye. Poukisa w ap kriye, sa Bondye pa ka fè la? Konplo ki sou do w la, li pa pi fò ke Bondye. Poukisa w ap kriye, sa Bondye pa ka Fè la kote, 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 kote. Sa Bondye pa ka fè a. Li fann lanmè an de pou pèp Izrayèl pase. Eskize. E, byeneme, pwoblèm ou wè jounen jodi a, pèsekisyon k leve dèyè do w la, konplo yo mare sou do w la, defi ènmi an met devan w nan, li pa pi wo ke Bondye, tande. An nou fè ènmi an konnen sa. Li pa pi gran ke Bondye. Li pa pi wo ke Bondye. Li pa pi fò ke Bondye w ap sèvi a. Bondye w ap sèvi a pi gran. Bondye w ap sèvi a, li kapab. E pa gen batay li pa ka kanpe devan l. Pa gen batay. Si David te genyen batay la sou Golyat, pèp Izrayèl te viktorye. Ebyen, se pa nou k pa ta gen batay la. E pa nou menm. Ann ale kote Bondye. Nou pral priye pou ou menm. N ap priye, ann fè Bondye konfyans, paske Bondye ka fè tout bagay. Gloire au Père, gloire au Fils, gloire au Saint-Esprit de Dieu, notre Créateur, notre Sauveur, notre Libérateur, notre avocat, notre défenseur. Seyè, nan lè sa nou apwoche devan w ankò. Kèlkeswa lè byeneme yo ap tande nou nan lè sa, nou p ap janm sispann di w mèsi. Paske si w pa t kanpe pou nou, kòman sa ta ye? Lè ènmi an te leve dèyè do nou an, kijan sa ta ye? Yo ta chire nou tou vivan, yo ta fini avèk nou. Men erezman nou gen yon Bondye ki p ap dòmi, ki p ap kabicha. Li kontwole nanm nou, li kontwole rantre nou, li kontwole soti nou. Seyè, nan lè sa, Pè de glwa, nou remèsye w pou favè, gras ou. Mèsi pou chak pitit ou, malgre sa yo fè, malgre sa advèsè a fè, men yo ankò vivan, yo la. Nou remèsye w pou yo, Papa Bondye. Nou di w mèsi, Seyè Dye, pou chak byeneme k ap tande nou nan lè sa. Pou chak moun, Seyè Dye, ki anfas yon lamè wouj, yon lamè wouj envizib, yon konba, yon miray Jeriko envizib. Men nou konnen avèk lapawòl miray sa gen pou sot tonbe e nou menm pou nou kapab ranpòte laviktwa. Seyè, nan lè sa, nou mande w pitye, nou mande w gras e nou mande w pou kapab tande kri kè nou, Seyè, pou priyè nou yo kapab monte devan w, Seyè, devan le trône de la grâce. E n ap mande w arete, minote, chase tout espri, Seyè, ki konn bloke priyè moun. Tout espri, Seyè Dye, ki konn rete priyè moun, n ap mande w mare yo, minote yo. Konsa, Seyè Dye, priyè nou kapab travèse le premye syèl, dezyèm syèl, jiskaske l rive nan twazyèm syèl. Seyè, kounye a menm, n ap mande w, Papa Bondye, nou leve chak frè e sè devan w, Seyè. Gen moun, Seyè Dye, se yon rad yo taye met sou do yo. Gen moun, se yon konplo yo fè sou yo, lavi yo vle fini. Gen moun k ap kriye maten, midi e swa. Gen moun apeti yo koupe, yo pa gen gou ankò nan bouch yo akoz de sa yo di yo di an, yo pa konnen l, sa yo di yo fè a, yo pa konnen l. Ènmi an ap bat pou l fini ak lavi yo, ènmi an ap bat pou l kapab lage yo atè. Gen moun ènmi an ap bat pou yo chite, pou l fè yo chite, pou yo kite levanjil. Men Seyè, nan lè sa, n ap mande w tanpri, Papa Bondye, ou kapab pran kontwòl lavi yo, ou kapab kanpe pou yo, Seyè Dye. Ou kapab defann yo nan tout konba, nan tout danje, Seyè Dye. Nou leve, Seyè Dye, la famille Antonio Deshommes. Nou pa konnen sa fanmiy sa ap andire. Nou pa konn konbyen advèsè ki kanpe. Nou pa konnen konbyen ènmi ki kanpe pou fini ak lavi yo. Men m ap mande w kounye a menm, Bondye, ou va pran batay la pou sè Antonio. Ou va kanpe pou sèvant lan, Bondye. Ou va defann li nan tout konba. Nou leve la famille, Seyè Dye, e Jean François Pierre nan. nan men w. La famille Duvaux, Seyè, nou leve yo devan w, Père de gloire. M ap mande w pou w kapab batay pou yo, Seyè. Ou va kanpe pou yo, ou konnen bezwen yo, ou konn pwoblèm yo, ou konnen konplo k ap fèt sou do yo. La famille Iradin Georges, la famille Wilmique François, famille Cyrus, Père de gloire, nou pa konnen konbyen batay, konbyen konplo k kanpe sou do yo. N ap mande w pran defans yo, Seyè. Fanmi Alius Pierre, nou leve yo devan w, Père de gloire. N ap priye w, Seyè, pou le frère Daniel Jean, Bondye. M ap mande w ke w kapab pran kontwòl sèvitè sa. Nou pa konnen nesesite li, men nou toujou tande granmoun yo di moun ki kriye se li k grangou. Li mande èd de priyè. M ap mande w tanpri, Seyè, ke w kapab kanpe pou sèvitè sa, Bondye. Ou kapab kanpe, Seyè Dye, pou sè Solicia Fils-Aimé. Ou kapab batay pou yo, Père de gloire, fanmi Christian Julsaint, leve kanpe pou yo, souple, defann yo, le frè Amos Destiné. Ou konnen tout sa ènmi an fè pou l fini ansanm avèk sèvitè sa, Bondye. Ou va kanpe pou sèvitè a, ou va batay pou li, ou va pran kontwòl lavi li, Papa Bondye. Ou va defann li, Seyè. Chak moun ki genyen yon batay devan yo, chak moun k ap mennen yon konba, gen moun, Seyè, se nan dòmi y ap mennen konba, yo pa ka kouche, gen moun, Seyè, ki pa vle dava solèy kouche, tèlman depi yo met tèt yo nan kabann, yo gon mò k ap goumen avèk yo, yo gen yon mò manman, yon mò papa k ap batay avèk yo, yo gen yon mò nan fanmi. Gen defwa, Seyè, advèsè a pran fòm moun ke yo rekonèt, gen defwa l pran fòm moun ke yo pa rekonèt. Konplo ap monte, konplo ap desann, konplo nan mond envizib, konplo, Seyè Dye, nan badji. N ap mande w tanpri kanpe pou yo, Seyè. Gen moun se nan simityè yo wè yo chak moman. Gen moun, Seyè, se manje lwa yo wè y ap bay nan dòmi. M ap mande w kounye a menm, Père de gloire, ke w kapab leve kanpe pou yo, ou kapab batay pou yo, Seyè. Espri mò k ap kouri dèyè do yo, espri mò k ap mache dèyè do yo, n ap mande w kounye a pran rach ou, pran zam ou, pran frenn ou pou w mete yo deyò. Gen moun se yon fanm de nuit k ap ba yo pwoblèm, gen yon moun se yon homme de nuit, yon gason de nuit k ap ba yo pwoblèm. Yo mèt pa dòmi avèk madanm, yo mèt pa dòmi ak mari, men yo toujou gen yon moun k ap vin fè lanmou avèk yo nan dòmi. Kounye a menm, Seyè Dye, m ap mande w, ou kapab leve kanpe pou yo, ou kapab pran kontwòl yo, rann yo terib, rann yo temerè, rann yo envizib, rann yo, Seyè Dye, inatakab, entouchab, ensondab, kontre tout atak ènmi nan dòmi kòm nan je klè, lajounen tankou lannwit. Gen moun, Seyè Dye, se moun k ap ba yo manje nan dòmi. Gen moun, Seyè, yo pa janm ka genyen batay la. Nan chak moman ènmi an vini, li bat yo nan dòmi, li fese yo atè, li fè yo leve kouri, yo pa janm ka genyen batay la, paske yo san fòs, yo san kapasite. M ap mande w kounye a, Seyè, chak pitit ou wè ki pèdi kouraj, chak pitit ou wè ki pèdi fòs, m ap mande w rantre, Seyè, goumen pou yo kounye a. La famille Garçon, Seyè Edson, m ap mande w va batay pou yo, Seyè, leve kanpe pou yo, souple, pale pou fanmi sa yo, fanmi Lavo cheri, Bondye, yo gen yon pwoblèm k ap ravaje yo, men nou konnen pwoblèm nan pa pi gran pase w, pwoblèm nan pa pi wo pase w. Seyè, si w te fann lanmè wouj, pèp Izrayèl pase a pye sèk, si w te kraze miray Jeriko, anben se pa ti pwoblèm ke yo genyen an, ou pral rezoud, Seyè Dye. Fanmi Eugène Jocelyn, Bondye, nou leve fanmi sa devan w, le frè Léonel Charles, Papa Bondye, ou va fè yon bagay espesyal, ou va di yon mo espesyal pou yo, ou va leve kanpe pou yo, ou va goumen pou yo, Père de gloire, batay pou yo, Seyè Dye. La famille Guito Louis, la famille Fonel Constant, Bondye, ou va fè yon bagay espesyal pou yo. Le jeune garçon, Seyè Dye, Fritzlin, Papa Bondye, ou va di yon mo pou yo. Le jeune frère Cheda, Bondye, fè yon bagay pou yo, la famille Josué Pierre. Papa Bondye, nou remèt yo nan kabare beni w. Ou konnen pwoblèm ke y ap andire, ou konnen sa ke y ap sipòte. Gen moun, Seyè Dye, poutèt non ke ou pote a, yo di yo p ap blasfame non Bondye yo a, yo p ap nye Bondye yo a, malgre pwoblèm, difikilte, yo rete la, malgre yo ri yo, yo rete la, malgre yo pase yo nan betiz, yo rete la, malgre, Seyè Dye, yo di pou dat y ap lapriyè, yo rete la. men y ap tann ou. Seyè, pa kite yo wont. Seyè, pa kite ènmi an fete sou tèt yo. Pa kite ènmi an di se sa menm li te vle rive yo. Pa kite ènmi an griyen dan sou yo. Tanpri souple, m ap mande w leve dife ki devan yo, boule wòch ki devan yo a, Seyè, montay ki bare yo a, kraze montay la, ba yo pase, Seyè Dye. Lafanmi Wilnick François, fanmi sa nan men w, Papa Bondye, pa di yon mo pou frè Wilnick, di yon mo pou twa timoun yo, Bondye, e jèn frè Fredner, Bondye, ou konnen lavi jèn gason sa, lavi jèn nan pa fasil, Papa Bondye, men m ap mande w souple ke w depoze men w sou jèn gason sa, depoze men w, Seyè Dye, sou Wilnickson, depoze men w sou Esther, depoze men w, Seyè Dye, sou yo, pèmèt ke yo devni sèvitè e sèvant ou, pou yo kapab preche levanjil. Seyè, men chak moun, Seyè Dye, ki gen yon baryè, gen moun yo kadnase, gen moun se rad yo yo pran, gen moun se soulye yo yo lage lakay bòkò, Seyè Dye, gen moun se pwòp paran yo ki di yo p ap janm anyen, gen moun, Seyè Dye, paran ki pa konvèti, yo ale nan bitasyon, yo rele lwa, yo ba lwa manje sou non yo, yo fè ekspedisyon sou non yo, yo limen chandèl sou non yo, yo ekri papye tenbre sou non yo. Kounye a menm, Pè de glwa, m ap mande w ke w kanpe pou yo, ou va batay pou yo, Seyè Dye, ou va leve kanpe, m ap mande w leve kanpe, rantre nan mond envizib, rantre, Seyè Dye, nan pye bwa yo, kote yo mete yo, yo kloure yo, kote gen foto yo, kote ki gen rad yo, rantre nan peristil yo, rantre nan badji yo, rantre nan twou wòch yo, rantre anba lanmè nan sous dlo, Seyè, pou mete pitit ou deyò. Gen moun ki antrave, lasè Ejeni, Bondye, ou va leve kanpe pou sèvant sa, ou va defann li, Seyè Dye, lasè Inolia, ou va defann moun sa yo, frè Roudy, Seyè Dye, ou va leve kanpe pou yo, ou va batay pou yo, pastè Job, Bondye, ou va leve kanpe, pastè Wilson Estimé, ou va batay pou yo, ou va kanpe pou yo, pastè Maxo, Seyè François, batay pou yo, Seyè, lafanmi Daniel François, ou va batay pou yo, ou va kanpe pou yo, Seyè, yo pa gen pèsòn, Seyè, yo gon defi devan yo, se ou yo pote plent nan, menm jan, Seyè Dye. Jozafa te gon defi devan l, men l te pote w plent nan, ou te pran defans Jozafa, anben Seyè Dye, kounye a menm Papa Bondye, gen moun ki gon defi, gen moun dyab la di yo p ap travèse, dyab la kanpe tankwè se yon Golyat pou l kapab fè yo imilye yo, pou l kapab, Seyè Dye, retire gou bouch yo, pou l kapab retire valè yo, li lage diskredi sou yo, Seyè Dye, men kounye a, n ap mande w pran rach ou, Seyè, pran frenn ou, Bondye, pran javlo, kanpe pou yo, Seyè Dye. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Seyè, kounye a menm, batay pou yo, batay pou yo. Yo pa gen moun, Seyè, yo pa gen pèsòn. Batay pou yo. Gen moun k ap rele w maten, gen moun ki rele w a midi, gen moun ki rele w aswè, gen moun, Seyè Dye, yo sou montay, gen moun, Seyè Dye, yo pa gen pèsòn. Seyè, y ap chèche w, paske se ou sèl yo genyen. Leve kanpe pou yo, Papa Bondye. Leve kanpe pou yo, Seyè. Ou va kase tout dan ènmi an. Ou va kase tout dan mechan. Alelouya, ou va defann yo. Ou va defann yo, Seyè Dye. Gen moun, Seyè, ki gen ekspedisyon dèyè do yo. Ènmi an voye yo fè aksidan machin oubyen aksidan moto. Ènmi an bat pou machin chavire avèk yo. Ènmi an bat lè y ap travèse lari a pou machin frape yo. Ènmi an bat pou yo ap fè ekspedisyon pou dlo kapab pran yo. Gen moun, Seyè, ènmi an bat pou loray brile yo. Kounye a menm n ap mande w, ou va gate konplo yo. Gen moun, Seyè Dye, ap fè konplo sou do yo, swa pou yo peye fizye yo, swa pou yo peye kidnape yo, swa pou yo, Seyè Dye, fè rache yo avèk manchèt. Men kounye a menm, Papa Bondye, m ap mande w kraze tout konplo. Alelouya, kraze tout konplo, kraze tout konplo k ap fèt, konplo ki fèt lavil, konplo ki fèt andeyò, konplo seremoni. k ap fèt sou do yo, ou va gate yo. Defèt, Seyè, tout pwogramasyon k ap fèt sou do pitit ou yo, tout reyinyon satanik k ap fèt, Seyè Dye, kèlkeswa lè l te fèt la, kote l te fèt la, li te mèt fèt nan telefòn, li te mèt fèt a de, li te mèt fèt a twa. Seyè, m ap mande w, bay chak pitit ou yo yon grenn. Lè reyinyon ap fèt, se pou gon grenn ki pete diskisyon, se pou gon grenn ki leve goumen, pou y di non, sa pa ka rive entèl. Bay chak pitit ou yo yon grenn, bay chak pitit ou yo yon grenn. Se pou gon grenn ki kanpe pou yo, se pou gon grenn ki vin di yo sa, se pou gon grenn nan mitan yo menm ki vin pete yon diskisyon, se pou l pete yon diskisyon. Seyè, mele mechan yo, Seyè, mele ènmi yo, mele konplotè yo, mele batrimann yo, mele wangatè yo, Seyè, mele yo, Seyè, mete konfizyon nan mitan yo, mete konfizyon nan mitan yo, pete goumen nan mitan yo, menm jan nan tou de Babèl, kote pèp la, moun sa yo te kanpe, mesye sa yo te kanpe, yo t ap fè yon gwo kay pou te gen konbyen pye de wotè, paske yo te pote lanbisyon, anben w te mete, Seyè, yon latwoublay nan mitan yo, youn pa t ka konprann lang a lòt, anben m ap mande w kounye a, Seyè Dye, e pou w mete latwoublay nan kan ènmi an, e pou w mete latwoublay nan kan mechan yo, e pou w mete latwoublay nan kan moun k ap fè konplo yo, e pou w mete latwoublay nan kan moun k ap fè konminezon yo, e pou w mete latwoublay nan kan moun k ap fè aranjman yo, mete latwoublay nan kan moun k ap fè reyinyon yo, mele yo, Seyè, mele yo, fè len pa konprann lòt, frape tèt yo, mete yo dozado, mete yo dozado, mete yo dozado, mete yo dozado, mete tout ènmi dozado, fè len pa konprann lòt, frape tèt yo, Seyè. Viktwa pou pitit ou yo, viktwa pou sèvant ou yo, viktwa pou moun k ap lapriyè, viktwa pou sèvitè ou yo, viktwa pou yo, Seyè Dye, viktwa pou yo, Seyè Dye. Menm jan, Seyè Dye, ou te kanpe pou Danyèl nan lè yo te lage l nan fòs lyon an, ou te kanpe pou li. Anben, tout moun ki te fè konplo yo, se yo ki te tonbe nan malè a. Se yo, Seyè Dye, pawòl la di, ènmi an fouye yon twou, se li menm ki tonbe ladan, se li menm ki tonbe nan twou a. Anben, kèlkeswa twou ki fouye kounye a, kèlkeswa twou yo pare pou sèvant e sèvitè w yo, se ènmi an k pou tonbe ladan, se ènmi an k pou antere ladan, se ènmi an k pou echwe, echwe pou echwe, ènmi an k pou echwe, echèk pou echèk, ènmi an k pou pran echèk, mouri pou mouri, ènmi an k pou mouri, tonbe pou tonbe, ènmi an k pou tonbe. Seyè Dye, pèdi pou pèdi, ènmi an k pou pèdi batay, se dejwe pou dejwe, ènmi an ki pou dejwe, fou pou fou, ènmi an ki pou fou. Seyè, leve kanpe, leve kanpe kounye a, leve kanpe, Seyè, leve kanpe an kòlè, mete w an kòlè, paske lè w an kòlè, lafimen soti nan nen w, dife soti nan bouch ou. Seyè Dye, m ap mande w mete w an kòlè kounye a pou w kapab kanpe pou defann pitit ou yo, pou defann pitit ou yo, menm jan e salmis lan di nan le Psaume 35, li di, Seyè, atake moun ki pa vle wè nou yo, goumen ak moun k ap fè nou lagè yo. Nou pa mande w pou touye moun, nou pa mande w pou fè moun pati, men tout Satan ledyab ki kanpe, Seyè, kontre lavi sèvant ou yo, kontre lavi sèvitè ou yo, goumen ak yo, Seyè Dye, fè yo lagè, Seyè, leve kanpe pou mete pitit ou yo deyò, leve kanpe, Seyè Dye, pou pran defans yo, leve kanpe pou batay pou yo. Gen moun, Seyè Dye, ki gen 1 an nan pwoblèm nan, gen moun ki gen 10 an, gen moun ki gen 5 an, gen moun, Seyè Dye, ki gen 10 an, yo menm dekouraje, yo menm di se tande w pa tande yo, yo menm di yo p ap ka lapriyè ankò, yo pa kapab vre, Seyè. Gen moun tout rad yo twò gran pou yo, paske, Seyè, pawòl sa yo di sou yo a, konplo sa yo fè sou do yo a, yo wè lavi yo ap fini, yo pa ka manje ankò, yo pa ka dòmi ankò, tout rad yo twò gran, Seyè Dye, se avèk epeng y ap tache rad yo, se kout pens y ap ba rad yo, avèk fil, Seyè, avèk egwi. Men kounye a, n ap mande w, Seyè, pou w kapab ba yo viktwa. Leve kanpe pou yo, Bondye, leve kanpe pou yo. Gen moun yo lage yon akizasyon sou yo, yo pa menm konnen. Seyè, m ap mande w, kanpe, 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 alelouya, kanpe, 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 batay, batay, l'armée de l'Éternel kanpe, l'armée de l'Éternel kanpe, l'armée de l'Éternel kanpe, l'armée de l'Éternel kanpe. Elle m'environnait, elle m'enveloppait, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Pitit ou yo, yo bare yo, yo kwense yo, men avèk le nom de Jésus, y ap taye tout ènmi an pyès. L'armée de l'Éternel leve kanpe, l'armée de l'Éternel batay, l'armée de l'Éternel tire, l'armée de l'Éternel goumen, l'armée de l'Éternel kanpe, l'armée de l'Éternel tire sou mechan, tire sou mechan, tire sou mechan, tire sou mechan. Kanpe. Kanpe, Seyè, kanpe, Seyè, kanpe, Seyè, kanpe pou pastè yo, kanpe pou dyak yo, kanpe pou sèvant ou yo, kanpe pou sèvitè w yo, kanpe pou dam misyonè yo, kanpe, Seyè, pou evanjelis yo, kanpe, Seyè Dye, kanpe pou chak moun, Seyè, ki antrave, kanpe pou sila yo ki poko konnen w nan, paske gen moun, Seyè Dye, menm lè yo poko aksepte w, men yo pral vin sèvi w, se yon bon enstriman yo ye. Ou te konnen Sòl de Tas te yon bon enstriman, malgre tout sa l t ap fè, ou pa te kite l mouri, men lè lè a te rive, ou te frape l sur la route de Damas, e w te chanje non li an apôtre Paul, e kounye a, Seyè, se li menm ki ekri anpil liv nan le Nouveau Testament. Kounye a menm, Seyè Dye, n ap mande w leve kanpe. Gen moun, Seyè, menm lè yo poko konnen w, men pa kite ènmi an fin avèk yo, paske yo se yon bon enstriman, yo pral preche levanjil pou ou, yo pral mache chante pou ou, yo pral priye ak malad pou ou. Seyè, leve kanpe pou w pran defans pitit ou yo, leve kanpe pou w goumen pou yo, leve kanpe pou w batay pou yo, leve kanpe, Seyè Dye, pa kite yo pèdi konba, pa kite yo wont devan ènmi an, pa kite ènmi an pase yo nan tenten, pa kite ènmi an pase yo nan betiz. Seyè, se pou w batay pou yo. Genyen moun, Seyè Dye, si w pa kanpe, lavi yo pral pase mal, lavi yo pral fini mal. Genyen moun, Papa Bondye, si w pa di yon mo, men yo deja devan tou a, ènmi ap sèlman pouse yo, y ap tonbe nan tou a. Genyen moun, Seyè Dye, yo deja achte tout materyo pou yo fè ekspedisyon an. Seyè, si w pa kanpe, kòman sa ap pase, Bondye? Kòman sa ap pase? Pa bliye, Seyè Dye, genyen moun k ap travay pou ou, genyen moun ki livre yo tout antye pou ou, Seyè Dye, pou yo travay pou ou. Anben, nan moman sa, Seyè Dye, pa kite yo pran wont. Kanpe pou yo, menm jan w te kanpe pou twa jèn Ebre yo nan le founèz adan, menm jan w te kanpe pou Danyèl nan la fòs o lyon, se pou w kanpe pou yo, menm jan w te kanpe pou pèp Izrayèl devan lamè wouj, kanpe pou yo, menm jan w te kanpe pou David, Seyè Dye, devan Sayil, kote Sayil t ap chèche touye David, men w te kanpe pou Sayil, ou te kouvri Sayil tankou yon manman poul, ou te kouvri David tankou yon manman poul ki kouvri pitit li. Anben, kounye a menm, Seyè, se pou w kanpe pou yo, Seyè Dye. David pa la ankò, men se pitit ou yo ki la, Seyè Dye, ou va kanpe pou yo. Danyèl pa la ankò, se lòt disip ou yo ki la, ou va kanpe pou yo. Ou te kanpe pou Pòl, ou te kanpe pou Pyè, leve kanpe pou yo. Ou te kanpe, Seyè, pou Ana, leve kanpe pou yo, Seyè. Gen moun ki antrave, gen moun ki aflije, gen moun, Seyè Dye, y ap pale yo mal, Seyè Dye, y ap kritike yo. Lè yo wè y ap vini, yo kase gwo kout ri sou yo, Seyè Dye. Yo di lavi yo ap fini mal, yo di lavi yo ap pase mal. Nou konnen sa lòm di, e pa sa Bondye di. Sa ènmi an di, e pa sa Bondye di. Seyè, kanpe batay pou yo. Seyè, goumen pou yo, pran defans yo, Seyè. Nou rele ènmi an kounye a nan tribinal divin, nou rele ènmi an nan tribinal selès. Nou genyen Lepè, Seyè Dye, kòm jij, pitit ou yo genyen Jezikri kòm avoka, yo genyen Sentespri kòm isye. Kounye a, o non de Jezi, nou deklare tout moun Satan ledyab te kenbe an kaptivite, li te kenbe finans yo, li te kenbe viktwa yo, li te kenbe maryaj yo, li te kenbe pitit yo. O non de Jezi, nou rele w nan tribinal divin kounye a. Seyè, kondane ènmi an, kondane ènmi an, kondane ènmi an. Nou rele w devan letwòn, nou rele w nan tribinal syèl la. Nou rann ou, mete yo nan prizon, Seyè, mete yo nan prizon, Seyè, mete baka yo nan prizon. Anpil moun, Seyè Dye, e di yon dyab nan bitasyon ki kenbe destine yo, li di yo p ap janm anyen. Anben, kounye a, nou rele w nan tribinal syèl la. Alelouya. Nou rele w kounye a nan tribinal syèl la. Gen moun ènmi an di, menm si yo fini lekòl, menm si yo fini inivèsite, menm si yo fini etidye, menm si yo fè metriz, men yo p ap janm anyen. Lavi yo gen pou fini mal. Ènmi an kanpe la, li di yo p ap janm pase, li p ap itil fanmi nan. Anben, kounye a nou rele w nan tribinal syèl la. Gen moun tout sa yo fè, li gaspiye, malgre yo travay di, li gaspiye. Anben, espri gaspiyè, alelouya, kounye a nou rele w nan tribinal syèl la, espri gaspiyè, nou kondane w, soti sou lavi pitit Bondye yo, soti sou lavi sèvant Bondye yo, soti sou lavi sèvitè Bondye yo. Nou konn espri gaspiyè, moun nan te mèt travay, moun nan te mèt gen moun aletranje k ap voye pou li, tout sa l ap fè l ap pase mal, se lè kòb la fin gaspiye, epi se lè sa l a regrèt. tèt. Anben, espri gaspiya, nou rele w konnya nan tribinal. Espri fatra, nou rele w nan tribinal. Espri drive, nou rele w nan tribinal. Espri ranyon, nou rele w nan tribinal. Espri giyon, nou rele w nan tribinal. Espri drivayè, nou rele w nan tribinal. Yon seri de bèl sèvant Bondye ke y ap gaspiye, dyab la mete yon mas nan figi yo, li bouche figi yo pou yo pa janm jwenn yon sèvitè Bondye, men se moun k ap gaspiye yo, moun k ap drive yo, ki vin sou wout yo. Men konnya menm, espri drivayè, nou rele w devan le trône de la grâce, nou jije w e nou kondane w o non de Jezi. Espri p ap janm anyen, nou rele w nan tribinal konnya, nou kondane w. Espri lamizè, espri povrete, espri grangou, espri p ap travay, espri pa ka reyisi, nou rele w konnya nan tribinal syèl la e nou kondane w, nou mande lepè kondane w, nou mande avoka a pou l kondane w, nou mande isye a pou l fè papye pou ou, pou l kondane w dans le nom de Jésus. E nou siyen konnya libète pou pitit Bondye yo, liberasyon pou pitit Bondye yo, delivrans pou pitit Bondye yo, reyisi pou pitit Bondye yo. Nou siyen konnya, nou siyen konnya ogmantasyon pou yo, ogmantasyon pou yo, pwomosyon pou yo, pwomosyon pou yo. Nan moun k ap travay, nou deklare se pou jwenn pwomosyon nan travay ou. Moun ki gen yon komès, se pou jwenn pwomosyon. Moun, Seyè Dye, dyab la te kenbe an kaptivite, kounye a, mwen retire mas la li te mete nan figi w la, e o non de Jezi, mwen lave figi w avèk le sang de Jésus, par la foi, se pou lavi Bondye anndan w, se pou vizaj Bondye briye nan vizaj ou, se pou moun wè laglwa Bondye nan lavi w, e pou moun wè laglwa Bondye nan lavi w, e pou moun wè laglwa Bondye nan lavi w, se pou glwa Bondye parèt nan lavi w, se pou glwa Bondye parèt nan fanmiy nou, se pou glwa Bondye parèt nan biznis nou, se pou glwa Bondye parèt nan finans nou, e pou destine nou, kèlkeswa moun destine li t ap sèvi lòt moun la, destine li t an kaptivite, o non de Jezi de Nazarèt, alelouya, mwen deklare ke destine w monte konnya, ke l vin jwenn ou, ke l vin jwenn ou, se pou l sèvi w, se pou l itil ou, kèlkeswa moun dyab la t ap gaspiye, gen moun ki gen konesans, gen moun ki gen metye, dyab la gaspiye konesans yo pou yo pa janm anyen. O non de Jezi de Nazarèt, mwen rele espri gaspiyè kounye a an jijman e m kondane dans le nom de Jésus. Mwen siyen liberasyon pou ou, m siyen libète pou ou pa pouvwa Jezi Kri ban nou, paske li di nan Lik 10 vèsè 19, Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et sur l'aspic, sur le scorpion, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Kounye a menm, Seyè, pa gen dyab ki ka kanpe devan pitit ou yo, pa gen demon ki ka kanpe devan yo, pa gen baka ki ka kanpe devan yo, pa gen dyab bitasyon ki ka kanpe devan yo, pa gen dyab manman ki ka kanpe devan yo, pa gen dyab bò papa ki ka kanpe devan yo. Mwen lage dife, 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 mwen lage dife anwo tout dyab, mwen lage dife anwo tout baka, mwen lage dife anwo tout demon, tout moun ki t anchene, kounye a se pou chèn nan pete, tout moun yo te kloure, se pou klou a dekloure yo, yo te mèt klou a ke klou kat tèt, yo te mèt klou a ke klou beton, mwen dekloure, m kloure ènmi an, m demare w, m mare ènmi an, m deanchene w, m anchene ènmi an, tout moun yo mete anba wòch, yo te mete twòkèt wonte sou li kounye a, o non de Jezi m woule wòch la, mwen kraze wòch la, se pou Jezi woule wòch la, se pou Jezi kraze wòch la, pou libere, pou w libere tout moun yo te mete chita sou ti chèz, o non de Jezi, e pou ti chèz la kraze, e pou dife pran nan ti chèz la kounye a, tout moun yo te mete nan kwi, yo te ba yon kwi envizib, kounye a, pa lafwa. Pa lafwa kounye a menm, kraze kwi la ansanm avè m, kraze kwi la. Gen moun se yon espri kwi dyab la ba yo nan men yo, pou se moun k ap ba yo tout tan, pou se moun y ap mande prete tout tan, pou se moun k ap fè yo favè tout tan. O non de Jezi, leve kwi la, kraze l, leve kwi la, madanm, kraze l, kraze l, kraze l. Kwi envizib sa k nan moun nan, kraze l, kwi envizib sa k nan moun nan, mesye, kraze l, kraze l, o non de Jezi, kraze l, o non de Jezi. Jezi pa t rele w pou gon kwi, Jezi pa t rele w pou tout tan pou te moun k ap ba w. Jezi pa te rele w tout tan pou se moun w ap mande tout tan. Jezi pa te rele w tout tan pou w ap rete nan lapousyè a, paske pawòl la di nan Sòm 113, li retire nou nan pousyè a, li mete nou chita pami lè gran. Sa menm, Papa Bondye, ou fè pou moun yo jete yo. Se sa menm ou fè pou moun yo di k p ap janm anyen yo. Ou pa janm pran moun nan mwatye wout pou w monte avè l. Ou pran moun anba pou w monte avè l. Anben, kounye a, Seyè Dye, vole avèk frè e sè avè yo pi wo ke pwoblèm nan, alelouya, vole avèk yo pi wo pase pwoblèm nan, vole avèk yo pi wo pase pèsekisyon an, vole avèk yo pi wo pase konplo a, vole avè yo pi wo pase sa yo di yo di a, vole avè yo pi wo pase sa yo di yo fè a, vole ansanm avèk yo, Seyè, mete yo pi wo ke pwoblèm nan, mete yo pi wo ke pwoblèm nan, mete yo pi wo ke konplo a, mete yo pi wo, Seyè, ke ènmi an. Lè nou pi wo ke ènmi an, ènmi an p ap ka fè anyen. Lè yo pi wo ke ènmi an, ènmi an p ap ka jwenn yo. Lè yo pi wo ke ènmi an, ènmi an p ap ka pike yo. Lè yo pi wo ke ènmi an, y ap domine ènmi an. E m deklare dans le nom de Jésus ke tout moun k ap tande m la, ke w domine ènmi an apati de jodi a, ke w domine ènmi an, ke w domine ènmi an. Li te mèt ba w manman, li te mèt ba w papa, li te mèt nan mari, li mèt nan madanm, li mèt nan vwazinaj, li te mèt, Seyè Dye, nan fanmi. Se pou w domine ènmi an, o non de Jezi, se pou w domine ènmi an, e pou w gen kontwòl ènmi an. E m deklare dans le nom de Jésus ke kenn ènmi pa gen kontwòl sou lavi w, ke kenn ènmi pa gen kontwòl, alelouya, alelouya, ke kenn ènmi pa gen kontwòl ou, ènmi an pa ka gen kontwòl ou, ni lè w ap dòmi, ni lè w ap chita, ni lè w ap mache, ni lè w ap manje, e pou ènmi an pa gen kontwòl ou, epi ènmi an, e pou ènmi an avèg sou lavi w, e pou ènmi an depwograme sou lavi w, se ou k pou pwograme sou lavi ènmi an, se ou k dwe gen kontwòl ènmi an, ou dwe gen kontwòl li ni lè w dòmi, ou dwe gen kontwòl li ni lè w rantre, ni lè w soti. M deklare dans le nom de Jésus, se pou w pi wo ke ènmi an, se pou w pi fò ke ènmi an, e pou w pwisan pase ènmi an, e pou w gen pouvwa pase ènmi an. Mwen deklare dans le nom de Jésus, se pou ènmi an enkapab devan w, ou se pou w kapab o non de Jezi. Ke tout fòs fènwa ki te kouvri w konnya, mwen mande limyè syèl la briye sou lavi w konnya, ke limyè syèl la briye sou lavi w, ke limyè syèl la, alelouya. Ke limyè syèl la briye sou lavi w, ke limyè syèl la briye sou lavi w, ke limyè syèl la briye sou lavi w. Se pou ènmi an san sekirite, ou menm se pou full sekirite, se pou Lepè akonpanye w, pou Lefis akonpanye w, pou Lesentespri akonpanye w, se pou lèzanj di syèl akonpanye w. Ènmi an se pou l san sekirite, ènmi an se pou l san pouvwa, ènmi an se pou l san kapasite, se pou tout sa ènmi an ap di tounen madichon kontre li. O non de Jezi de Nazarèt, se pou tout sa l ap di yo tounen madichon kontre li. O non de Jezi de Nazarèt, Seyè leve kanpe, Seyè leve kanpe, Seyè leve kanpe, goumen pou pitit ou yo, goumen pou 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 yo, batay pou yo, defann yo, defann yo, defann yo, o non de Jezi de Nazarèt. Seyè mèsi. Mèsi pou chak moun ki pral tande priyè sa. Mèsi pou chak moun Seyè Dye ki pral viv de priyè sa. E tout sa ke nou di la yo, kèlkeswa moun ki gen pwoblèm sa nan lavi l, o non de Jezi, o non de gran Yeshua Hamashiach, se pou pwoblèm nan rezoud o non de Jezi. Se pou moun sa temwanye la grandeur de Dieu. Se pou moun sa di wi Bondye m ap sèvi a vivan. Se pou moun sa di wi tout glwa est à Dieu. Se pou moun sa pete kouri tankwè se yon moun fou li di wi Bondye vivan. Seyè mèsi. Mwen deklare ke tout sèvant Bondye yo, tout sèvitè Bondye yo, ke yo pi wo pase ènmi an. Se pou yo domine ènmi an. Se pou yo domine ènmi an. Se pou yo domine ènmi an. O non de Jezi. Seyè, ke sa fèt jan nou di l la. Ke sa fèt jan nou mande w li a. Par la foi, ke l fèt jan nou mande w li a. O non du sang versé de Jésus. Mèsi Seyè dèske w fè sa. Mèsi dèske w tande priyè. Mèsi Seyè dèske w reponn priyè nou. E w ap aji. W ap aji. O non de Jezi. O non de Jezi. Byeneme, mèsi dèske w te pran tan w pou w te kapab tande priyè sa. Moman sa, Bondye p ap manke pa beni w. Bondye p ap manke pa kouvri w. Bondye p ap manke pa kache w. E m relache tout sòt de benediksyon anndan lakay ou. Mwen relache tout sòt de benediksyon sou fanmi w, sou biznis ou, sou fwaye w, sou pitit fi w, pitit gason w yo. Mwen relache benediksyon sou ou, jèn fi, jèn gason. Mwen relache benediksyon sou ou. Ou menm ki poko aksepte Jezi k ap tande m la, mwen mande w Pa rete anpil deyò a, paske pa gen anyen ankò, tan an fini. Kouri vin aksepte Jezi. Jezi renmen w. Vin aksepte Jezi kòm mèt ou, kòm sovè. Ou p ap regrèt zanmi m. Ou p ap regrèt, okontrè w ap regrèt ke ou te fè sa two ta. Paske pa gen moun ki aksepte Jezi pou l temwanye, pou l di l regrèt. Li regrèt nan lè ke l aksepte Jezi a paske l vini two ta. Mwen mande w, fè sa. Jezi renmen w, de bra l louvri l ap tann ou. Fè sa, vin aksepte Jezi. Resevwa Jezi kòm mèt ou, kòm sovè w. Paske se li ki te kreye w. Se li ki papa w. E si w wè w ap viv toujou, se li. E pa lòt moun, se li ki pwoteje w, li ki kache w, li ki ba w lavi. Pa gade ke w ap byen mennen. Pa gade sou diplòm ke w genyen. Pa gade sou relasyon ke w genyen. Paske bagay sa yo, gon moman w ap rive, y ap separe avè w. Gen yon maladi k pou tonbe, y ap separe avè w. Gen yon pwoblèm pou tonbe ladan. Tout zanmi, tout fanmi, tout moun ke w te genyen, yo pral separe avè w. Se Jezi sèlman k ap ret avè w. Byeneme, fè sa. E ou menm ki deja aksepte Jezi, kenbe fèm. Kenbe fèm. Pa dekouraje. Ann pote laviktwa. Kontinye triyonfe. Kontinye delivre. Kontinye pote laviktwa. Kontinye geri. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. M ap mande w pou w abòne avèk chanèl sa, Solution par la foi. Fè yon zanmi w, fè yon fanmi w abòne avèk chanèl sa. W ap gade, w ap wè kòman pou w kapab abòne. Epi a chak tan nou lage yon videyo, yon priyè, w ap kapab jwenn li. Pa ezite voye non w pou nou kapab leve w dan lapriyè. Pa ezite mande nou nimewo telefòn nou, menm si se an prive. Ou mèt kite sa nan yon kòmantè, like, kite yon kòmantè, n ap ede w priye. Nou pa ka delivre w, nou pa ka debloke w, men nou konnen lapriyè avèk lafwa kapab fè tout bagay. Dans le nom de Jésus. Ke Bondye beni w. Bye bye, à la prochaine.